Entre Joseph Lambert et Ricard Pierre, le duel est ouvert et la presse en est en première loge. Ricard Pierre fait fi des règles cardinales en matière politique pour répondre à Joseph Lambert. Détournement d'argent et de matériel, ce sont les accusations qui portent atteinte à la dignité du sénateur de l'opposition qui décide de répondre. Si gen detouneman ki fèt, se li k fè l. Paske nan bidjè Sena a, li pa prevwa okenn kòb pou lwe yon kay pou prezidan Sena. Lorsqu'il a été question dans un premier temps du détournement de plusieurs génératrices au Sénat de la République, Joseph Lambert était celui qui se prononçait en faveur du classement sans suite de ce dossier. Aujourd'hui, déplore Ricard Pierre, c'est ce même Lambert qui fait recours à ce dossier pour attaquer sa personnalité, ce qui le met dans une situation d'allumer son contre-feu. Yon jeneratris se pa kokayin. Si se kokayin ki te nan men senatè a, lè pawòl anpil ap fèt, lè sa senatè a t ap kouri vann kokayin nan, paske l konnen yo te ka rele DEA vin dèyè l, menm jan DEA tout tan non senatè ap site di DEA vin chache yo. Senatè Ricard pa mele de sa, nan sa ni de lwen, ni de prè. Donk se pa kokayin. Appelé à incendier le Sénat, je ne saurais faire une telle déclaration, contredit le sénateur du Sud-Est qui est revenu sur sa position concernant l'agissement de certains de ses collègues. Mwen di li enposib nan yon peyi pou 3,8 milya de dola dilapide e pou Sena Repiblik la k reprezante pèp la, pèp nou t al chache manda nan men n nan, pèp nou pa t peye pou l te vote nou an, pou pèp sa voye nou la pou n pa kanpe pou n goumen pou kòb sa tounen pou li vin fè lekòl, pou li vin fè wout, pou li vin fè lopital pou pèp la. Mwen di nan dezyèm kote Sena te kanpe anfas popilasyon an se nan dosye bidjè a. Concernant les 7 280 000 gourdes allouées au paiement annuel de la résidence secondaire du président du Sénat, Ricard Pierre maintient sa dénonciation et dément que cette décision a été prise en conférence des présidents. 7 280 000 goud pandan 8 mwa. Sa donne 910 000 goud pa mwa. Sa donne 13 382 dola ameriken pa mwa. M p ap fè kòmantè, m ap kite lopinyon nasyonal, m ap kite mas pèp la k nan mizè a pou l jije. Dire qu'il serait mieux que je démissionne, c'est une réaction de mauvais perdant, analyse le sénateur Ricard Pierre. Ou te pèdi chans pou ou enkline w devan popilasyon an, ou tounen la. Ou pa ka mande m pou m bay demisyon m, nous n'avons pas le même électorat. Mwen genyen prè de 56 000 moun ki te vote m pou voye m nan Sena a la. Donk, se elektora sa a ki ta ka mande m pou m bay demisyon m. Et pour ironiser. Senatè Lambert se prezidan Sena a, se prezidan m. Si Sena lwe yon kay pou prezidan m nan, m t ap atann mwen a un moment donné, senatè Lambert envite les sénateurs à visiter la résidence officielle du président du Sénat. M poko resevwa envitasyon sa a. Après avoir tout dit, peut-être pour soulager sa conscience, Ricard Pierre comprend qu'il faut se montrer encore sage. Mwen deplore echanj sa a k ap fèt ant mwen menm avèk senatè Lambert la. Ça ne renforce pas le Sénat. Cependant, ça ne vient pas de moi, ça vient du sénateur. C'est dommage que des sages agissent ainsi.